Bonjour, bonsoir avèk tout fanatik Queen Show. M espere ke nou tout anfòm. Jodi an se yon gran plezi pou mwen pou m pote nouvo show sa pou nou k ap vrèman enteresan, kote ke n ap gen Jerry sou plato an. Kòm nou konnen deja, Jerry se youn nan aktè Wilmix Prod ki jwe nan J'ai un choix de vie ke n apresye anpil pou kapasite l, pou talan ke l gen lakay li. Avan ke n kòmanse konvèzasyon an, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Nou retounen sou plato Win Show. Dabò n ap di mèsi avèk Jerry paske li te aksepte envitasyon an e avèk fanmi li tou paske yo te dakò mennen li sou plato an. Jerry kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye. E kòman w ap viv moman cho w sa? M ap viv li trè byen. E fon ti pale fanatik yo de ou, di nou kiyès ki Jerry an? Mwen se Alvarez José Kerry, mwen gen 9 an, m ap fè katriyèm ane fondamantal, mwen timid. Ou timid? E kòman ou ye nan katye bò lakay ou menm? E kòman ou ye avèk fanmi w, zanmi w, e kòman moun nan katye yo gade w? Yo gade m byen, tout moun respekte m, m ap viv byen ak fanmi m ak zanmi m. W ap viv byen e nan lekòl ou? Nan lekòl mwen, mwen byen tou wi, men timoun yo toujou ap poze m kesyon. Kòman w santi w nan pozisyon w ye a e kòman fanmi w pran sa? Fanmi m dakò ak sa e m santi m byen nan pozisyon m ye a. Ou santi w byen, ou santi w alèz, èske w pa strese, ou pa gen okenn pwoblèm? Non. Avan w te vin la, èske ou pa t gen okenn bagay ki te ka anpeche w? Non. Pa t gen okenn? Non. Ok. Enben, nou kontan sa. Men, Jerry, di nou, kòman w te fè rive nan pozisyon w ye a, ki pakou w fè avan pou w vin la jodi an? Anvan m vin la jodi an, se yon te. E pa anvan w vin la non. Sa vle di ki pakou w fè avan w antre nan Wilmix nan sinema? Anvan m te antre nan Wilmix, m te konn ap fè ti teyat pa m. Se papa m ki t achte yon telefòn pou mwen e yon jou, m te deside fè yon ti videyo e m te moutre frè m nan, li te vrèman kontan e li te pataje l ak fanmi m. Alò, e èske avan w te nan Wilmix, ou te gentan nan lòt pwodiksyon? Non. Ou se lè w antre nan Wilmix ki fè tout moun sa yo vin konnen w? Se lè m antre nan Wilmix ki fè tout sa, tout moun sa yo vin konnen m. Vrèman? Wi. E ki lòt aktivite w te konn fè avan w potko nan sinema? M pa t konn fè lòt aktivite, sèl ti videyo m te konn ap fè. Sèl ti videyo? Wi. Men, ki jan de videyo ou te konn fè konsa menm? Videyo blag, tankou m met kamera devan m, m ap fè grimas, swa m ap fè grimas oubyen m ap chante yon chante dwòl. Pou mwen menm nan laj ou, pou mwen menm nan laj ou, mwen wè ou s on timoun ki gon kapasite ekstraòdinè. Men di nou, kijan w fè pou w atire fanatik yo konsa? Èske se alèz ou alèz nan wòl lan? Wi, se alèz m alèz nan wòl la, mwen renmen wòl la e Bondye enspire m tou. Bondye enspire w. E kounye a, èske pandan w nan sinema, èske w nan lòt aktivite tou? Non. Non. Oubyen èske si, pa egzanp, yon lòt pwodiksyon ta vle w antre, èske w t ap dakò? Non, nan sa m ye a, m gentan ladan nèt, m pa t ap ka kite l. Ou pa t ap kite l? Ok. Pa egzanp, m te ka di, si yo ta ba w jwe nenpòt lòt wòl, èske w t ap ka jwe l menm jan oubyen w t ap jwe l pi byen toujou? M t ap jwe l pi byen toujou. Men kòman w fè djanm konsa, Jerry? Alò, nan laj ou an m pa djanm konsa. M serye, m pa djanm konsa. Jerry, èske rèv ou se te toujou pou vin yon aktè? Wi. E vre? Wi. Apre sa, ki, apa de sinema, kisa w ta renmen vin ye nan vi an? M ta renmen vin yon chantè. Yon chantè. Ou renmen chante? Wi. Ok. Jerry, ban m poze w yon ti kesyon. Si yon timoun nan lekòl ou, sa vle di pandan w nan lekòl ou, si yon timoun ta pase li pile w, san w pa di l anyen, san w pa fè l anyen, ki reyaksyon w anvè timoun sa a? Sa w t ap fè menm? Bon, anvan m fè vyolans, m pa renmen fè vyolans, m t ap rele l anvan pou m mande l poukisa l pile m nan. Si l di m e eksprè l fè, m t ap remèt li. Ou t ap, apre sa ou pa gen okenn lòt bagay ou t ap fè ankò? Non. Ou t ap pran li, ou t ap remèt, si l di espre l fè, ou pa t ap pito al nan direksyon pou li? M t ap pile l. Ok. Ban m non 2 aktris prefere w. Lala avèk Queenie. Lala, e ok. Ayisyèn, e èske aktris ayisyèn menm ou renmen? Èske pa gen yon nan lòt peyi ou renmen? Aktris ayisyèn mwen renmen. Ah, ok, ok, ok. E ban m non youn nan aktè Wilmix yo pou jis kounya ki rete yon egzanp pou ou. Bon. Ki rete yon modèl pou ou, sa vle di pou w swiv, yon moun ou wè w santi w te ka imite. Sèl moun m santi m te ka imite se Wilgo avèk Fred. Wil, yon sèl m ba ou, ou pa gen yon prefere? Wi, se Wilgo. Wilgo sèlman. Men Wilgo se jis yon reyalizatè, se pa yon, se pa kòmsi, li aktè wi men kòmsi li pa, li plis fokis sou reyalizatè lan, moun yo pa twò wè l ap jwe. Non, sa k fè m li se yon egzanp pou mwen, se lè l ap reyalize bagay yo, lè moun yo pa byen jwe, l toujou ap montre moun yo kòman pou fè. Ok Jerry, m renmen repons ou bay lan. Men, Kisa w te kapab di leta pou timoun parèy yo ki nan lari, petèt sa ki pa gen manman, ki pa gen papa, sa ki pa ka manje, sa ki pa ka al lekòl, kisa w te kapab di pou timoun sa yo? Mwen, m te kapab di pou yo pran yo, pou yo ede yo, pou yo mete yo lekòl, pou yo kontinye avanse. Paske san lekòl, depi w pa aprann, ou p ap konn anyen. Wi, wi se vre. Men èske se sèl bagay sa ou t ap di a leta pou timoun yo? Konprann, e pa sèl pwoblèm lekòl lan ki gen nan peyi an, gen plizyè lòt bagay toujou. Wi, pwoblèm manje pou yo ba yo manje, yo pa ka kite yo nan lari a konsa, achte ti rad pou yo. Ok. E ki konsèy ou te ka bay bay ti jèn parèy ou ki ta renmen vin yon aktè menm jan avè w? Konsèy m te ka ba yo, se pa sèlman ret la, si yo gen yon talan kache, yo pa ka ret la ap kache l, moutre moun yo l, sa w konn fè a, moutre moun yo. Epi, m ta renmen yo sispann fè vye bagay, ap nan goumen, ap fimen, ap plede bwè, m ta renmen yo sispann fè bagay sa yo. Men, pou laj ou, m wè ou gen anpil, ou gen anpil lespri. Konbyen tan ou ka gen konsa depi w nan sinema? M ka gen 1 an m kwè. 1 an depi w antre nan sinema? Nan Wilmix Prod? Ah non. M pa sonje konbyen tan non m gen depi m nan Wilmix Prod. E èske ou pa gen yon lòt pwojè tou ke ou ta anvi patisipe? Ok, nan tout pwojè ou wè ki ap fè it sou YouTube, sou bagay kèlkeswa feyton li ye an, èske ou pa gen youn ou ta anvi antre oubyen èske pa gen youn ki make ou? M renmen yo se vre men m ta renmen ret nan yon sèl, sèlman Wilmix Production. Ay di tèlman w renmen Wilmix. Wi. Jerry a kiyès w ap viv? Èske se avèk manman w, avèk papa w? Èske yo alèz? Èske yo pa fyè pou yo wè Jerry, pou yo wè kòman w ap evolye? Èske yo pa santi yo alèz? Èske yo pa santi yo nan po yo? Paske m konnen gen de pafwa gen de manman ki tèlman strik, menm si timoun nan non ap evolye nan yon bagay, e kòmsi yo pa fin satisfè. Olye pou yo ta ede timoun nan, e kòmsi yo pa bay timoun nan pot gaz pou yo. Men menm m pa ta swete ke youn nan manman timoun e kèlkeswa nan pwodiksyon m nan oubyen nan lòt pwodiksyon toujou m pa ta swete ke youn nan manman kèlkeswa timoun ta konsa. Èske pa w la ou menm èske li konprann èske li konprann nan pozisyon w ye an? M ap viv ak manman m ki toujou ap ankouraje m nan sa m ap fè a ak papa m tou. Frè m nan ki se manadjè m avèk marenn mwen, kouzin mwen epi ti kouzen m nan. E gon detay ou pa ban mwen. Avèk grann mwen. Gon detay ou pa ban mwen. Èske manman w alèz? Wi, li kontan, l alèz. Ok. Èske sinema pa fè enpak sou ou? Non. Li pa ba w okenn pwoblèm ak lekòl ou? Non. E avan w ale, ki konsèy ou te kapab pote pou ti jèn yo? Ti jèn yo, ti jèn ki nan lari yo. Non, sa ou di l deja. Pou tout jèn nèt alawonnbadè, e pa sa ki nan lari ou te bay konsèy lan deja. Kounye a, sa e sa ou te kapab pote pou jèn yo menm. Bon, konsèy m te ka pote pou jèn yo, se pou yo etidye, pou yo travay di, pou y al lekòl, pou lè yo gran, pou yo marye, pou yo gen pitit. Sèl sa w te kapab pote? Wi. Enben, Jerry, nou te vrèman kontan pou n te fè ti pale sa. E fanatik yo ap kontan tou paske yo vin konn Jerry plis. Jerry, avan w ale, èske w pa gen yon moun ou t ap salye, ou t ap remèsye tou? M ap remèsye manman m avèk frè m nan ki te ap ankouraje m pou m ale nan show sa. Ok. E pa gon lòt moun w ap salye tou? Non. Ou pa gen lòt moun w ap salye? Enben ok. Nou rive nan yon pozisyon kote n ap mete yon fen ansanm avèk show sa. Alò n ap di ou menm ki te gade show sa jiska lafen, yon gran mèsi e yon gran bizou a twa. E ou menm tou ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, m ap mande pou kapab fè sa kounya, pataje, like, kòmante. Alò, au revoir, à plus tard, n ap wè nan yon lòt show. Mwa! Bye bye. Au revoir.